An di alelouya! Alelouya! Leve men w maten an, balanse l. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou soti wont. Ou pa ka soti wont. Ou pap janm ka soti wont. Menm lè yo imilye w, men ou pa ka soti wont. Bondye w ap sèvi a, se li pou delivre w. Se li k ap delivre w maten an. Kèlkeswa maladi w gen nan kò w maten an, Senyè a kapab geri w maten an. Kèlkeswa pwoblèm ou gen maten an, Senyè a kapab rezoud li maten an. Li pa gen anyen l pa fè maten an. Leve men w kriye alelouya! Kriye à Dieu soit la gloire! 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 Louez l'Éternel! Alléluia! Acclamez Saint-Esprit. Alléluia! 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 Gloire à l'agneau. Fè plas avèk pastè nou. À la gloire de Dieu. Alelouya. Alelouya. Leve men w kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye mèsi Senyè. Kriye mèsi Senyè. Kriye c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Dans son palais tout s'écrie. Dans son palais tout s'écrie. Èske w ka kanpe pou di pawòl sa? Dans son palais tout s'écrie. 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 Fè m santi glwa la, fè m santi glwa la. Dans son palais tout s'écrie. Dans son palais tout s'écrie. Frape, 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 frape. Dans son palais tout s'écrie. Dans son palais tout s'écrie. Acclamez le ciel, amen. Acclamez le ciel. Seigneur, pale. Pèp ou ap koute. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. On va ouvrir Bible ansanm avèk mwen rapidement dans le livre de Marc. Nou va lire, nou va ouvrir dans chapitre 10, nou va lire à partir du verset 46 jusqu'au verset 53. Marc chapitre 10, le verset 46 jusqu'au verset 53. Pour le respect de la parole de Dieu, je vous demande de vous lever. Marc chapitre 10, le verset 46 jusqu'au verset 53. Ils arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Il se mit à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelle-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et se levant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je te fasse? Rabouni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt, il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Parole du Seigneur. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Bondye beni. Bondye beni. Gade moun k akote w la, di, pase m pa ka. mwen vin pale w de yon Jezi ki konn restore. La pa Bondye avè w wi. Maten an mwen vin pale w de yon Jezi ki konn mete moun an diyite. Maten an mwen vin pale w de yon Jezi ki konn fè moun moun. Maten an mwen vin pale w de yon Jezi, lè moun panse w pa t anyen, Jezi fè w kichòy. Maten an mwen vin montre w yon Jezi, lè moun te di w fini, Jezi di w apèn li kòmanse avè w. Konbyen moun ki konsa maten an la a? Leve men w di, Senyè, tande pawòl sa a. Gen anpil nan nou, si se pou fanmi, nou te fini deja. La pa Bondye avè w wi. Gen anpil nan nou, si se pou sosyete a, nou te fini deja. Gen anpil nan nou, si se pou pase nou, nou pa t ap janm anyen nan lavi a. Gen anpil nan nou, pase nou tèlman malouk, pase nou tèlman sal, pase nou tèlman pa bon, nou pa t ap janm kichòy. Men nou rankontre yon nonm ki rele Jezi, li restore lavi nou. E dans la restauration de Jésus, nou rankontre anpil difikilte. Lapè Bondye avè w wi. E sa fè gen anpil nan nou ou wè ki la. E sa fè lè moun ap pyafe nan Bondye, lè moun ap vòltije, lè moun ap chante pou Bondye, m pa rantre bouch nan sa, paske m pa konnen kote Bondye sot avè l. Ayayay ayayay Èske w dakò pawòl sa a? Gen anpil moun ou wè k ap vòltije nan Bondye, se li k pou di w sa l ap chante a, se li k pou di w sa l ap temwaye a, se li ki pou di w kote Bondye te ye, devan kote l te ye lè Bondye te pran l. E mwen vin fè w sanble avèk nonm sa a. Cet homme qui s'appelle Bartimée, qui a rencontré Jésus. Et dans cette rencontre, il y a un double appel. Bartimée appelle et Jésus appelle. Lapè Bondye avè w. Bartimée appelle Jésus et Jésus appelle Bartimée. E ban m di w yon bagay maten an. Wè tout moun ki ap gade sèlman pase w, se paske yo toujou rete dans le passé. Tout moun ki sonje jan w te ye, se paske yo rete jan yo te ye a. Ayayayayayay! Ou pa konprann pawòl sa? Tout moun ki pa janm bliye jan w te ye lontan, se paske yo menm yo pa janm chanje toujou. Yo toujou rete jan yo te ye a, e yo toujou konprann ou menm tou, ou toujou menm jan an toujou. Lapè Bondye avè w. Men ou te rankontre avèk Jezi. La Bible raconte l'histoire de cet homme qui s'appelle Bartimée. Et pendant que Jésus rencontrait avec Bartimée, epi Jezi ap rantre à Jéricho, tout moun konnen cette histoire. Men gon bagay ki kache nan istwa sa nou pa janm pote atansyon a li. C'est la conversation de Bartimée avec Jésus. La parole de Dieu dit konsa, Jezi ap travèse Jeriko, e pandan ke Jezi ap sòti, epi Jezi te gen yon foul moun avè l. M ta vle w souliye sa pou mwen. Jezi te gen yon foul moun avè l. E foul moun sa a reprezante jiska jodi a. Gen anpil nan nou, nou poko beni se paske gen twòp moun ki kanpe devan nou. Wi. Gen anpil nan nou ki pa ka pase se paske gen twòp moun ki deside bare wout nou. Lapè Bondye avè w. Gen anpil nan nou ki pa ka travèse wout la paske gen twòp moun ki bloke lavi nou. E moun sa yo, se pwòp fanmi w, pafwa se pwòp zanmi w ki anpeche w travèse. E yo kanpe anfas ou. E se gwoup moun sa yo ki te avèk Jezi. E pandan ke Jezi ap travèse epi foul moun nan avèk Jezi, e la parole de Dieu di konsa, le fils de Timée, tande byen wi fraz la, m renmen fraz sa anpil. E sak fè m di w, moun pa janm bliye pase w. Lapè Bondye avè w wi. Menm si yo wè Bondye ap beni w, menm si yo wè Bondye chanje lavi w, men yo sonje jan w te ye lontan. E lè yo sonje jan w te ye a, olye Olye yo di, glwa a Dye, lavi w chanje, yo site sa w te ye lontan. Ay. Lapè Bondye avè w. Yo pa wè benediksyon Bondye trase nan lavi w la non. Yo pa wè chanjman Bondye fè nan lavi w la non. Men yo raple w kòman w te ye lontan. E se sa yo di. Se sa yo di nan Bib la wi. Le fils de Timée. Time se t on malere. Tande byen wi. Time se t on malere. On vye on vye peyizan. Tande byen wi. Batime. Yo, anvan yo di kiyès ke l ye, yo di pitit kiyès li ye. Ou konn sa m vin di w maten an? Nan ras ou soti a ou pa ka, ou pa ka anyen vre non. Nan fanmi ou soti a ou pa ka anyen non. Tout kondisyon reyini pou pa anyen. Ayayay. Nan zòn kote ou soti a, tout kondisyon reyini pou pa anyen. Tout kondisyon nèt reyini pou pa janm anyen vre. Pitit entèl. E, tande byen sa yo di, pitit entèl ki te prizonye, pitit entèl ki te vòlò, a, pitit madan entèl ki fè 3 pitit ak 3 papa. Lè y ap site non w, se sa yo di wi. Pitit, e pa pitit madan entèl ki te rete nan ti kay pay lòt bò a la. Yo raple w pitit kiyès ou te ye. E se sa k fè m di w yon bagay. Wè sa m pral di w la, li fò. Menm si, tande byen sa m ap di w la. Menm si yo raple w pitit kiyès ou ye, sonje raple yo ke Jezi reklame w. Ayayay! Èske w dakò pawòl sa? Menm si yo di w se pitit malere ke w ye, men sonje raple yo ke ou se pitit Bondye kounye a. Lapè Bondye avè w wi. Menm si yo di w se pitit yon pwostitiye ke w ye, men sonje raple yo ke Jezi restore w jodi a. E yo di, Le fils de Timée. Yo raple tout moun ke moun nan k ap kriye a, moun nan k ap pale a, se pitit Time. E se si tout moun nan zòn nan te konnen kiyès ki te Time a. Lapè Bondye avè w wi. Tout moun nan zòn nan konnen kiyès ki te Time a. E se sa k fè gen yon seri de non ou pa ba pitit ou. Ah, lapè Bondye avè w. Gen anpil moun andeyò ki renmen ba pitit yo yon seri de non, dòmi pa leve. Lapè Bondye avè w wi. E chòche, e san m fè yo, na wè yo. Gade, gen seri de non ou pa ba pitit ou. Lapè Bondye avè w wi. Gon non ou ba pitit ou, li gen pou l kale pitit la jiskaske l granmoun. Batime, mandyan, le fils de Timée, nèg sa ki rele Batime a, non sèlman se pitit Time ke l ye, nèg nou konnen an, men s on mandyan. Lapè Bondye avè w. Gen seri de kalifikatif ou gen nan non w pitit. Ou pap sòti non. Lapè Bondye avè w wi. Ou sòti w la, sòti w la enposib wi. Menm si wap fè efò, men ou paka sòti vre non. Mandyan. E dezyèmman, avèg. Non sèlman c'est le fils de Timée, yon mandyan, e twazyèmman son avèg. Nèg yo poko santi sa ase toujou, yo pouse l yon katriyèm kalifikatif ankò ki chita nan wout nan lari. Nèg lari, ayayay. Kantite chaj ke Batime gen sou do l sifi pou l pa janm anyen nan lavi. E la parole de Dieu di konsa ke pandan ce le ce fils de Timée qui s'appelle Bartimée, qui mendiait, qui était un aveugle, qui assis au bord du chemin, Tande byen wi, pandan ke nèg sa ki gen tout kalifikatif sa yo, tande gon Jezi kap pase. La Bible ne le dit pas, mais c'est sûr que Bartimée poze kesyon, kiyès kap pase la? E yo reponn Bartimée, Kòman yo di? Souliye mo sa. Yo reponn Batime, Jezi de Nazarèt. M di nou souliye mo sa, n a pral wè, n a pral wè yon bagay ki degaje nan pasaj sa. Li di, il entendit que c'était Jésus de Nazareth. E menm kote Batime tande ke se Jezi de Nazarèt k ap pase, la parole de Dieu dit dans le verset 47, Bartimée se mit à crier, Fils de David. Ayayay. Ayayay. Non, m poko nan è piti a, frè Jack se sa. Ki moun yo te di Batime t ap pase? Ki moun Batime rele? Non, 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 come on, come on, come on. Ayayay. Yo di Batime, se Jezi de Nazarèt k ap pase. Qui est le Jésus de Nazareth? Non, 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 non. M bezwen, gade, pran, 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 pran plim nou. Ki, ay, manman! Le fils, le Jésus de Nazareth, se pitit chapantye a. Lapè Bondye avè w wi. Pitit Joseph la. Lapè Bondye avè w. Gon bagay ou pa konprann la. Gen anpil moun nan legliz jounen jodi a, olye pou yo ba w bon enfòmasyon an, yo tèlman konnen si yo ba w bon enfòmasyon an, w ap beni kanmenm, yo pito chanje koze a, yo pa ba w vrè nouvèl la. Si y ap ba w yon nimewo, yo pito chanje yon nimewo nan nimewo a, yo pa ba w vrè nimewo a. Yo di Batime konsa, c'est le fils de Joseph le charpentier. E Batime, antanke avèg fizik, antanke avèg fizik, men espirityèlman, Batime pa avèg. Batime di, cet homme n'est pas le fils du charpentier, mais c'est le fils de David. Maintenant, qui est le fils de David? Non. Qui est le fils de David? Non. Qui est le fils de David? Non. Moun yo di Batime, c'est le fils de Nazareth. C'est-à-dire, c'est le fils du charpentier. C'est Jésus de Nazareth. Bartimée criait, Jésus, fils de David. Qui est le fils de David? Pitit Bondye. Pitit Bondye. Amen. Lapè Bondye avè w. C'est le Messie. Se sa n pa konprann nan. Jezi, pou mesye yo, se pitit chapantye a, men pou Batime, se pitit Bondye a. Lapè Bondye avè w, wi. Mesi ki gen pou vini an, Mesi ki gen pou geri a, Mesi ki gen pou resisite mò a, Mesi ki gen pou voye tout kaptif yo. E Batime di konsa, Jésus, fils de David. Batime montre ke Jezi pa pitit chapantye, men se pitit Bondye. Lapè Bondye avè w, wi. E Batime di, Aie pitié de moi. Lapè Bondye avè w. Pa bliye m di nou ke tout kondisyon reyini pou Batime pa wè, pou Batime pa anyen. Premyè reyaksyon ke mesye yo fè, dans le verset 48, louvri Bib ou avèk mwen. Dans le verset 48, premye reyaksyon ke yo fè, sa yo fè? Yo bouche bouch Batime. Lapè Bondye avè w, wi. Gen anpil moun, gen anpil moun, lè yo fin ba w fo adrès la, lapè Bondye avè w. Lè yo fin ba w fo nimewo a, yo ba w jwenn vrè nimewo a kanmenm, ou konn sa yo fè? Yo anpeche w pale. Yo kanpe an kwa sou wout ou. Yo di w pap pase. Yo bloke w sou wout la. Yo di w pap travèse. Yo di Batime pe la! Yo reprann a Batime. Yo reprann li. Yo di fèmen bouch ou la! Èske n ka imajine kantite moun ki te la? Yon foul imans. Sa vle di nou ki la a pa siyifi anyen. Men ann ta pran pou le ka se kantite moun sa yo ki la. Ann ta pran pou le ka se kantite moun sa yo ki la, k ap fè bwi, k ap fè bwi nan zòrèy Jezi, k ap rele anmwe, men Jezi, men Jezi, men Jezi. Epi gen yon grenn moun ki rele le fils de David. Il se peut, les grands commentateurs bibliques disent, Jésus a entendu son vrai nom. Bondye ankò. Ou konn sa m vin di w maten an? Pou w jwenn benediksyon, fò w rele Jezi pa vrè non l. Lapè Bondye avè w, wi. Pou w debloke maten an, fò w rele Jezi pa vrè non l. E Jezi ap tann. Ap tande. Mesye yo anpeche Batime rele Jezi. Men la parole de Dieu di konsa ke Batime kriye pi fò. E se la pou m vle rive ansanm avè w. Lè moun anpeche w rele Jezi, kriye pi fò. Lapè Bondye avè w, wi. Lè yo vle mete baboukèt nan bouch ou, rele Jezi pi fò. Lè yo vle anpeche w chante, chante pi. Lè yo anpeche w di beni swa Letènèl, di beni swa Letènèl pi. M ta vle w reyalize pawòl sa, wi. Lè ke yo pa vle w pase, se pou w rele sekou pi fò. Et Bartimée cria plus fort, Jésus, fils de David, le vrai nom de Jésus. Jésus n'était pas le fils du charpentier, mais Jésus était le fils de David, le Messie. Le fils de David, c'est le Messie. Se sila ki te gen pou vini an. Jezi tande yo rele l. Pandan ke gen 10 000 moun k ap fè bwi nan zòrèy Jezi, men Jezi tande vwa yon sèl moun. Lapè Bondye avè w, wi. Menm si 10 000 moun anpeche w pou rele Jezi, men depi w rele Jezi ak tout fòs ou, l ap tande. E Jezi kanpe. E se pawòl sa m renmen. Jésus s'arrêta. Jezi kanpe. E maten an m vin di w yon bagay, depi w rele Jezi, Jezi ap kanpe. Lapè Bondye avè w, wi. Pandan Jezi ap pase a, depi w rele Jezi, Jezi ap kanpe. E pandan ke Jezi kanpe, Jezi ap fè mèvèy nan lavi w. Mèvèy ke moun pa t swete ki fèt la. Lapè Bondye avè w, wi. Bagay yo pa t vle fèt la, Jezi ap fè l. Et Jésus s'arrêta. C'est ça la parole de Dieu dit dans le verset 49. Jésus s'arrêta et dit, rele l pou mwen. Ki moun ki t ap di misye pe la? Ki moun Jezi di rele l pou mwen? Ay, ay, ay. Ou konn sa m vin di w maten an? M vin di w, menm moun ki t anpeche w pase a, yo gen pou yo rele w. Lapè Bondye avè w, wi. Menm moun ki te di w p ap janm anyen an, li gen pou l vin kote w. Li gen pou l jwenn nimewo telefòn ou. Li gen pou l konn adrès ou. Li gen pou l vin adrese w. E Jezi ap fè l vini. E se sa k fè m di w yon bagay maten an, si w wè benediksyon w nan poko fèt toujou, se paske gen moun ki poko la. Lapè Bondye avè w, wi. Gon bagay pou Bondye, gon bagay pou Bondye fè nan lavi w, li pa ka fè l an absans entèl. Fò entèl la pou l wè kòman Bondye leve w. Fò entèl la pou l wè kòman Bondye beni w. Fò entèl la pou l wè kòman Bondye geri w. Paske l te mache fè moun pou ou twòp. Li te di w p ap janm geri, li te di w p ap janm anyen. Fò l la. E Jezi di, Mesye, rele l pou mwen. Kounye a, moun ki t ap di misye pe la yo, e se yo ki vin kote misye. Yo di misye, Pran kouraj. Leve. E Jezi ap rele w. Lapè Bondye avè w, wi. Premye sa yo di misye, yo di misye pran kou. Ou konn sa m reyalize nan mo pran kouraj sa a? Mo pran kouraj sa a vle di, menm si m t ap fè w wont toutalè a, men pran kouraj. Padon. Lapè Bondye avè w. Gade, ban m di w menm pawòl la. Menm si y ap fè w wont maten an, pran kouraj. Lapè Bondye avè w, wi. Menm si y ap imilye w maten an, pran kouraj. Lapè Bondye avè w. Menm si yo pa vle wè w maten an, pran kouraj. Menm si yo pa vle w chante pou Bondye, pran kouraj. Menm si yo pa vle w preche pou Bondye, pran kouraj. Menm si yo pa vle vizite w lakay ou, pran kouraj. Menm si yo pa vle ba w ti moso manje, pran kouraj. Menm si yo pa vle ede w, pran kouraj. E lè w fin pran kouraj, mes frères, leve. Èske w tande? Lè w fin pran kouraj, se pou leve. Moun ki tonbe, ki pa reyisi a, se moun ki pa leve a. Men moun ki tonbe, ki reyisi a, se moun ki tonbe men ki leve. Lè w w fin pran kouraj se pou w leve. E yo di Batime leve. Malgre nan leve a gen ipokrizi toujou. Paske yo pa vle sa. Gade, lè w tande moun pa vle wè w, pitit, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo fin avè w. Malgre yo di Batime pran kouraj. Yo di Batime se li k pou leve ankò. Ou ta va di yo ta pran men Batime. L ap fè m wi. Ou ta di yo ta pran men Batime. Yo ta di, enben leve non. Yo pa di l sa non, yo di l leve, degaje w. Gen moun, yo wè Bondye beni w, men yo still pa vle wè w toujou. Yo wè Bondye leve w atè a, men yo still ap pale w mal toujou. Yo wè Bondye leve w an diyite, men yo still ap kritike w toujou. Yo, ayayay, m santi m ap pale avèk yon moun la wi. Yo wè Bondye geri w wi, men yo still di w malad toujou. Lapè Bondye avè w wi. Se ou k panse m malad, men Jezi geri. E Batime leve. E la parole de Dieu di konsa, dans le verset 50. Bagay sa m renmen l nèt. Dans le verset 50, Bartimée, l'aveugle jeta son manteau. Mes chers amis, à l'époque, le manteau identifie l'aveugle. Le manteau, c'est le lit de l'aveugle. Paske nan peryòd sa depi ou wè moun gen manto se peryòd frèt. Se avèk manto a ke l kouvri. Lapè Bondye avè w wi. Dezyèmman se manto a ki pou idantifye l. S on mandyan, s on avèg, s on malad ke l ye. Se manto a ki pou idantifye l. Youn nan premye ak de fwa ke Batime fè, li jete manto a. Ou konn sa sa siyifi? Sa siyifi menm si Batime poko geri, men li deja gen espwa ke l ap geri. Lapè Bondye avè w wi. Èske w dakò pawòl sa a? Menm si benediksyon an poko vini, men se pou w deja santi benediksyon an. Konbyen moun ki resevwa pawòl sa a? Menm si w poko wè kay la, kòmanse mete touso, kòmanse mete vye kle nan touso a, kòmanse souke vye touso a. Menm si w poko gen machin nan, kòmanse klasonnen ponpon. Batime jete manto a e li leve, l al jwenn Jezi. E gen anpil nan nou, benediksyon nou bloke, malgre nou travèse desepsyon yo, malgre nou travèse imilyasyon yo, malgre nou travèse pale mal yo, malgre nou travèse malfezan yo, malgre nou travèse yo, Benediksyon nou still bloke paske lè nou vin kot Jezi nou vini ak tout manto a. Lapè Bondye avè w wi. Ou konn sa manto a vle di? Manto a vle di peche a. Lapè Bondye avè w wi. Manto a vle di peche a. Ou vin avèk tout peche a. E sa fè gen anpil nan nou, menm lè nou legliz, nou toujou ap fè ti bagay ke nou konnen an. Sa nou pa ka di a, nou toujou ap fè l. Malgre nou konvèti wi, malgre nou vin jwenn Jezi, men nou toujou ap fè lòt bagay la, nou toujou ap pale mal, nou toujou ap imilye moun, nou toujou ap di sa k pa sa, paske nou toujou gen manto a sou nou. Se pou nou fè tankou Batime, se pou nou jete, jete manto a. Se pou vini, se pou vini kot Jezi vid, san fòs e san soutyen. E chante a di, pran mwen. Jan w wè m la. E Batime vini kot Jezi, li di, Pran mwen, Senyè, jan w wè m nan. E Batime, Jezi di, kounye a la, la parole de Dieu dit, l'aveugle jeta son manteau et levant debout. Sètadi, Batime leve, woup! Li kanpe e l al kot Jezi. Mentnan, la grande question, yo di Batime konsa Jezi ap rele l. Men yo pa di Batime kote Jezi ye. Ou pa konprann sa k ap pase la. Yo pale w mal, yo bloke w. Yo ba w fo adrès. Yo ba w fo nimewo, yo ba w travèse kanmenm. Men lè pou benediksyon an vini, yo pa di w ki kote benediksyon an ye. Yo di w al pran l. E nan sitiyasyon sa a Batime twouve l. Batime avèg. Si li avèg, sa vle di li pa wè. E yo di Batime Jezi ap rele l. Kote pou pò malere a konnen l prale. Men Jezi fè wout la pou li. E se sa m vin di w maten. Jezi ap fè wout la pou ou. Jezi ap travèse avè w. Menm si w pa wè, Jezi ap klere chemen an pou ou. Lapè Bondye avè w, wi. Epi, Batime leve e l al kot Jezi dirèk. Et Jésus pose la question la plus ironique du monde. Et Jésus dit à Bartimée, Que veux-tu que je fasse pour toi? Men mezanmi, mes chers amis, on nèg avèg, Jezi poze kesyon sa yo anpil. Vous vous souvenez de cet homme qui se trouvait au bord de la piscine? Jésus lui demanda, Jeune homme, veux-tu être guéri? Jésus poze menm kesyon. Les grands théologiens parlent de l'idiotie de Jésus. Li di, Jeune homme, kisa w vle m fè pou ou? Gen anpil nan nou k panse se yon kesyon idyosi ke l ye. Non, se pa t yon kesyon idyosi. Paske gen anpil nan nou ki jwenn benediksyon an, men nou pa konn sa pou nou fè avè l. Lapè Bondye avè w, wi. Dezyèmman, gen anpil nan nou ki pa konn sa nou vle vre. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka gen yon gwo Bondye konsa, ma soeur. Ou pa ka gen yon gwo Bondye konsa pou w ap mande Bondye pou l ba w 1400 dola pou peye kay la. Ou pa konprann sa m di. Kòmsi pou gwosè Bondye sa a, kòmsi se mwa kay la w ap mande Bondye pou l peye pou ou. Alò w pa ka mande Bondye pou l peye kay la nèt pou ou. Sa vle di ou pa kwè Bondye ka fè sa. E se sa ki rive Batime la. Jezi di Batime, Kisa w vle m fè pou ou? Paske Jezi vle respekte Batime. Li vle respekte moun Batime ye a. Li vle ke se Batime ki deside pou kò l. Batime se mande l abitye mande. Jezi kite Batime avèk pwòp volonte l. Kisa w vle m fè pou ou? Donk, lide, èske se lajan ou vle m ba w paske se mande w abitye mande? Oubyen èske se wè ou vle wè? E Batime an bon entèlijan, li reponn, Rabouni, Maître, que je recouvre la vue. Mwen vle wè. Lapè Bondye avè w wi. Mwen vle wè. E men kòman gerizon Batime pral fèt. Jezi pa di Batime, kòm dabitid, enben wè non, lapè Bondye avè w. Jezi pa di Batime, al lave zye w nan basen Siloye a non. Jezi pa touche zye Batime non. La parole de Dieu dit konsa dans le verset 52, Jésus lui dit, ta foi t'a sauvé. Mes chers amis, mwen fin preche maten an. Maten an mwen vin di w 6 bagay enposib ke w dwe fè pou anyen pa bloke benediksyon w. Lapè Bondye avè w. 6 bagay enposib pou fè pou benediksyon w pa bloke maten. Premye bagay enposib m vle w fè pou benediksyon w pa bloke maten an, se pou w kwè san w pa wè. Lapè Bondye avè w. Ayayay! Konbyen moun ki dakò pawòl sa? Se pou w kwè san w pa. Batime te kwè nan Jezi san l poko, li poko wè. Ayayay! Batime te kwè nan temwayaj de Jezi, ke yo te pale de Jezi. Ce Jésus-là, ce n'est pas le fils du charpentier. Ce Jésus-là, ce n'est pas le fils de Marie. Ce Jésus-là, ce n'est pas le fils de Joseph. Ce Jésus-là, c'est le fils de David. C'est le Messie. Batime pa bezwen konnen, men Batime kwè. Men ou menm, jodi a, se yon choz ki enposib pou fè, paske degre w, master degree w ke w genyen, nivo edikasyon w, nivo ekonomik ou, fè w ap mande eksplikasyon. C'est la chose impossible de croire sans voir. Kòman w ta vle, kòman w ta vle pou mwen menm, pou ap vin di m pou m kwè? San m pa wè. Premye, ou tèlman entèlijan, ou tèlman gen konesans, ou tèlman sesi, ou tèlman sela. Premye bagay ke w ap di, w ap di konsa, èske yo konn vann chat nan sak? Lapè Bondye avè w wi. W ap di, èske yo konn vann chat nan sak? Ebyen, kite m di w yon bagay. Pou w pase w pa bloke w. Lapè Bondye avè w wi. Pou w pase w pa bloke w, se pou w kwè san w pa wè. Se pou w kwè tankou Batime. Konbyen moun ki deside kwè san nou pa wè la? Tande, leve men w anlè, di, Senyè, fè m kwè. Senyè, fè m kwè. Lapè Bondye avè w wi. Pandan w ap di sa, maladi w la ap geri o non de Jezi. Pandan w ap di sa, repete pwoblèm nan. Repete sa w ap bezwen nan men Bondye a. Di, Senyè, fè m kwè. M pa bezwen wè bagay la, men fè m kwè. M pa bezwen wè w, men fè m kwè ke w ka geri. Fè m kwè ke w ka delivre. Fè m kwè. C'est la première chose impossible ki ka debloke w, ki ka anpeche benediksyon w. E dezyèm bagay enposib pou w kapab fè pou benediksyon w pa bloke, se rekonèt bezwen w. Lapè Bondye avè w, wi. Se konnen sa w bezwen. Lapè Bondye avè w, wi. Genyen yon grann diferans antre sa w vle ak sa w bezwen. Lapè Bondye avè w, wi. Gen anpil moun se yon pakèt bagay yo vle ke y ap chache. Paske yo wè entèl gen sa, yo vle genyen l tou. Paske yo wè entèl gen sa, yo vle genyen l tou. Men yo pa gen bezwen sa. Men maten an mwen vin di w, se pou w kapab konnen kisa w bezwen. Antanke mandyan, nou tout la se mandyan nou ye nan pye Bondye. Amen. Èske w dakò pawòl sa? Nou tout la se mandyan nou ye nan pye Bondye. Kounye a la, ou menm kounye a la, ou konn sa w bezwen. Èske se lajan ou bezwen oubyen se gerizon? Lapè Bondye avè w wi. Ou ka gen lajan men ou pa geri. Lapè Bondye avè w wi. Pou valè moun ki bezwen kidney ki gen lajan ki pa ka jwenn kidney an. Lapè Bondye avè w wi. Pou valè moun ki fè kansè ki gen lajan men yo pa ka geri. Men maten an m vin di w, ou gen pou w fè yon chwa antre sa w vle e sa w bezwen. Maten an m ap ankouraje w pou benediksyon w pa bloke, se pou w kapab rekonèt kisa w bezwen. E Batime te konnen sa l bezwen. Batime te sispann mande lajan. Paske l konnen si l wè, l ap ka fè lajan. Lapè Bondye avè w wi. Batime te di, fè m wè. E twazyèm bagay ou bezwen, twazyèm bagay enposib ke w bezwen fè. Premye bagay mwen di ke w dwe fè, premye bagay enposib ke w dwe fè pou w kapab jwenn benediksyon Bondye, se kwè san w pa. Dezyèm bagay se ki kisa? Se konnen sa w bezwen. E twazyèm bagay enposib pou fè, se lapèseverans. Lapè Bondye avè w. La persévérance c'est la chose la plus impossible du chrétien. Ou kòmanse trè byen se vre, men yon ti pale mal fè w kite legliz la. Lapè Bondye avè w. M ap mande w pou pèsevere. Ou kòmanse se vre, men yon ti sanksyon, yon ti ey, ou gentan enève, ou vle pèsevere se vre, men ògèy anpeche w. Se pou pèsevere. Menm lè yo pa vle sa, men ou menm pèsevere. Paske sur le chemin de la délivrance, il y a les humiliations et les déceptions. Se ou menm ki pou konnen èske w ap pèsevere ou pa. E sa k fè ke Batime, li pa t kite moun entimide l. Gen anpil nan nou ki pè la. Moun y ap di Batime pè la. Sispann pale. Kite Jezi pase. Kote ou, kote se ou Jezi ta wè. Lapè Bondye avè w wi. Gen moun k ap di sa wi. Kote se ou, kote se ou ki te ka beni la. Kote se ou ki te ka sesi, kote se ou ki te ka sela. Men Bondye fè l. Lapè Bondye avè w wi. Bondye fè l. Bondye te fè l pou Batime, Bondye ka fè l pou mwen tou. Èske w tande pawòl sa a? Bondye te fè l pou Batime, men Bondye ka fè l pou mwen tou. Se pou w kapab pèsevere. Pèsevere. Pèsevere vle di, pa kite pèsòn moun entimide w. Pa kite pèsòn moun anpeche w sèvi Bondye. Pa kite pèsòn moun bloke louwanj Bondye nan bouch ou. Lapè Bondye avè w, wi. Lapawòl di, de Dieu dit, rentrez dans ses portes avec des louanges. Lè w ap rantre la, m di sa nan klas la, wi. Lè w ap rantre lakay Bondye, se pou w gon chante nan bouch ou. Lapè Bondye avè w, wi. Se pou tout moun, menm si figi tout moun mare, men ou menm, se pou mete vizaj ou deyò, se pou mete yon souri nan vizaj ou, paske w se yon moun k ap pèsevere. Pwoblèm pa ka fè w kriye, pwoblèm pa ka fè w pè, maladi pa ka entimide w. Lapè Bondye avè w, wi. Pwoblèm pa ka pote w ale, w ap pèsevere paske benediksyon Bondye a la. E katriyèm bagay enposib ou ka fè pou w kapab beni, se lanprèsman. lanprèsman. Ou konn sa sa vle di anprèsman? Kisa sa vle di? Hein? Kisa sa vle di? Hein? Wi frè, wi frè. Sa fè l vit. Fè sa w ap fè a vit, fè sa w ap fè pou Bondye a vit, pitit. Ou twò lan. Ou pa wè gon pakèt moun ki pase devan w? Gon pakèt moun ki pase devan w paske w lan. Ou lan nan tout bagay. Ou konprann menm jan w lan ak mari w la e konsa w dwe lan ak Bondye tou. Bondye o. Sè Kerline di, a kilè m ap pale ak sè Kerline? Sè Kerline ou twò lan pitit. Avè Bondye ankò, sè Kerline ou twò lan. Sè Marie ou twò lan. Fè l vit. Fè l byen. Avè Bondye ankò wi. Fè l vit e fè l. Paske lè w ap rankontre Jezi, tèlman gen moun ki dèyè Jezi, si w pa prese, gen lòt moun k ap pran l nan men w. Lapè Bondye avè w wi. Gen anpil benediksyon si w pa prese pran l pitit, w ap pèdi l wi. C'est pour saisir la bénédiction de Dieu. C'est ce que Bartimée a fait. Il était empressé de rencontrer Jésus. Mwen vle w prese, m vle w se yon moun ki vit maten an nan travay pou Bondye. Sa w ap fè pou Bondye a, fè l vit, fè l byen. Konprann? Premye bagay enposib mwen di w pou w fè, se kisa? Se pou w kwè sa w pa. Dezyèm bagay enposib pou w fè, se kisa? Konnen sa w bezwen. Twazyèm bagay enposib, se kisa? Pèseverans. Katriyèm bagay enposib pou w fè, se kisa? Lanprès, lanprèsman. E senkyèm bagay enposib pou w fè, pou w kapab debloke benediksyon w nan, se lodas. Lapè Bondye avè w wi. Lè w kretyen fò w gen odas. Batime te gen odas pou l te reklame yon bagay ki te enposib pou l wè. La Bible ne le dit pas, mais c'est sûr que Bartimée est né aveugle. Sètadi Batime pa janm wè. Men Batime mande sa k enposib. E m vin di w yon bagay maten an, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Se pou moun bagay sa enposib. Gade, bagay la w panse ki enposib la, se pou lòm. Se moun ki wè, mezanmi piti. Bon, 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 men pitit, sa w ap fè mwen fè la? Ki gwosè bagay w ap mande Bondye la? Ou fenk vini nan Amerika, kòman, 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 epa m tande w ap priye, w ap mande Bondye kay. Kòman w ka fè gen kay nan Amerika, pitit? Se pou ou l enposib, men li pa enposib pou Bondye. Bondye fè l pou mwen. Bondye fè l pou sè entèl deja. Bondye fè l pou sè, pou frè entèl deja. Li ka fè l pou ou tou. Men se pou w gen odas, odas pou mande Bondye yon bagay ki enposib. M toujou di nou sa, doktè kalifye madanm mwen de chwal pran ke l pa ka fè pitit. Men li, Bondye ba l 2 on kou. E se bandi m bandi ki fè l pa gen toujou. Bandi m bandi, m di non! E bandi m bandi. Sè m, Bondye tande m. Anyen pa enposib pou Bondye. Men se pou w gen odas. Se pou w gen odas. Sara fè pitit. Ann fè pitit. Ou pa ka fè l, ou kapab. Men se pou gen odas. Mande Bondye sa ki enposib la. Sa w panse ki enposib pou lòm nan, mande Bondye li. E sizyèm bagay pou nou kapab tèmine, pou benediksyon w kapab garanti, se pou w fè gen sa k rele lagratitid. Se yonn nan bagay ki pi enposib pou kretyen. Yo pa konn di Bondye mèsi. Lapè Bondye avè w. Anpil nan nou, benediksyon nou koupe nan wout. Se paske kan nou fin jwenn ti benediksyon an ale, nou pa tounen. Lè nou te vini la, nou fè pastè Metellus priye jiska bout. Nou fè pastè Metellus priye, priye, priye. Epi kan nou fin geri, pastè Metellus chache nou, li pa wè nou. Si w pa gen gratitid, ou engra. Ou pa engra anvè pastè Metellus non, ou engra anvè Bondye. E. Bartimée, dans le verset 52, 53, il glorifia Dieu de sa guérison. Se pou di Bondye mèsi, paske bagay ou geri de li a, ou pa t panse si w t ap geri. Afè Bondye a bon wi. Mirak Bondye fè pou ou a, ou pa t espere si mirak sa ta fèt. E se sa k fè m di w konsa, pase w pa ka bloke benediksyon. Pase w pa ka anpeche Bondye beni w. Lapè Bondye avè w wi. Pase w mal se vre. Pase w pa bon se vre. Pase w pa konfòm se vre. Men Dieu l'a fait pour toi. E Dieu, Bondye ka fè l. Bondye ka fè tout bagay. Lèzòm ap sonje kòman w te ye lontan. Lèzòm ap sonje pase w. Lèzòm p ap bliye kòman w te ye. Men Bondye bliye. Lapè Bondye avè w wi. Lèzòm sonje sa ou te ye. Lèzòm sonje kòman w te konn al nan bal. Lèzòm sonje kòman w te yon pwostitiye. Lèzòm sonje kòman w te yon vòlè. Men Bondye bliye bagay sa a. E se sa k fè m di w yon bagay maten an. Menm si w wè tout moun ap fè nenpòt bagay nan legliz, men pa ou. Ayayay, lapè Bondye avè w. Jèn fi, se pa ou pou fè Bondye sa. Nan laj ke w ye a, jèn fi, se nan bòdèl pou te ye. Lapè Bondye avè w, wi. Nan, jodi a, Bondye mete w nan legliz. Ou pa ta dwe anndan legliz non, pitit. Se nan vye vi ou te ye, ou ta dwe ye, wi. Se nan mari moun ou ta dwe ye, wi. Men Bondye fè yon mirak pou ou, pitit. Se pa ou pou fè Bondye sa. M ap di sa nan travay la maten an. Konsa jèn gason, e pou al legliz nèg. E pou al legliz. Jèn gason tankou yo se nan prizon yo ye. Jèn gason tankou yo se dwòg y ap fimen. Men bon, Bondye ba w kapasite w vin travay. Al di Bondye mèsi non pitit. Pase w, pase w siyifye anpil vye bagay pou moun, pase w siyifye anpil vye bagay pou legliz. Si se pou pase w, menm preche w pa t ap ka preche ankò non. Se pou pase w, menm dirije w pa t ap ka dirije ankò non. Se pou pase w, menm chante w pa t ap ka chante ankò non. Men Bondye chanje bagay la. Mwen ankouraje w maten an pou w pa kite pèsòn fè w sonje kòman w te ye yè. Paske tout moun ki sonje kòman w te ye yè a, yo p ap konnen kòman w ye jodi a. E yo p ap konnen kòman w ap ye demen. Sèl Bondye ki ka fè l pou ou. Que Dieu vous bénisse. Mwen di nou anpil. Nou sot tande yon gwo mesaj Senyè a voye pou nou maten an. Nou va chante 123 kreyòl. Yon pòv te sèl akote gran chemen. Yon pòv te sèl akote gran chemen an. Jete atè, li pa te kapab wè. Rad li chire, li tranble nan lonbraj la. Jezi vini, tenèb li fin. kapab pase pou fè priyè final pou nou. Frè Emile. Epi pastè va bay benediksyon. Alelouya. Alelouya. Dye Toupisan, Dye reyèl, Dye kapab, Mèt de linivè, nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte non w. Mèsi ankò yon fwa pou gras ou enfiniman. Mèsi, Letènèl dèzame, pou te pèmèt nou gran Jewova. O, vini ankò, gran Jewova, vin ba w glwa, vin ba w egzaltasyon. Wi, Papa, gran Jewova, ou merite l. Mèsi pou tout sa w fè e sa w kòmanse fè pou nou. Mèsi ankò, gran Jewova, pou prezans ou ki te la pami nou ankò, gran Jewova. Mèsi, Letènèl, pou tout sa ki te fèt, gran Jewova. Nou ba w glwa, nou egzalte non w. Ou kapab, ou kapab, ou kapab. Sa fè, gran Jewova, n ap sèvi w pou letan e pou letènite. Mèsi, mèsi Papa nan syèl ankò, Jewova, pou pastè nou ankò, Jewova, pastè Simon, Letènèl dèzame. O gran Jewova, ki te reyèlman ankò, gran Jewova, bay yon mesaj ankò, gran Jewova. O kote vrèman ankò, gran Jewova, ou se yon Dye, Papa nan syèl, ki konn restore. Ou se yon Dye, Papa nan syèl, ankò, Jewova, ki pran tristès nou yo. Lè ankò, gran Jewova, dlo nan zye nou, Papa nan syèl, pou siye yo pou nou. Wi, ankò, gran Jewova, Etènèl dèzame, pa gen lòt moun ki ka fè l pou nou. Se sèl ou menm sèlman ki kapab fè sa. Ankò, gran Jewova, nou di w mèsi, mèsi, mèsi ankò, gran Jewova. Ankò, gran Jewova. Fè Papa nan syèl, ankò, Jewova, pou w ka kenbe pawòl sa yo ankò, gran Jewova. A chak fwa ankò, gran Jewova, Etènèl dèzame, o, tè a ka glise ankò, gran Jewova. Pou nou konnen ke ankò, gran Jewova, pou nou ka prese, pou nou prese, pou nou prese ankò, gran Jewova, pou nou ka rele w. E se konsa, Papa nan syèl, w ap tande nou, w ap delivre nou. E mwen di w mèsi pou sa ankò, gran Jewova. Fè Papa nan syèl la, chak jou ankò, gran Jewova, pou nou ka mete konfyans nou nan ou menm, Papa nan syèl la, pou nou kapab aji lafwa nou plis. Pou chak jou ankò, gran Jewova. E toujou mèsi ankò, gran Jewova. Medi a rive ankò, Jewova, kite pwa separe, de pa de. Gran Jewova, en pa en. Papa nan syèl la, pèmèt Papa nan syèl la, menm espri ki te mennen nou vin la an byen an. Pa mennen nou Papa nan syèl la, retounen lakay nou an byen. Nou di w mèsi pou sa ankò, gran Jewova. Rès moman yo, rès moman yo nan men w. Rès è yo nan men w. Nou gen Papa nan syèl la pou nou tounen ankò, pou nou retounen ankò, Letènèl dèzame. Nou konnen Papa nan syèl la, ou gen plis ankò toujou, ankò glwa. Paske Papa nan syèl la, lakay ou Papa nan syèl la, gen toujou, gen pwovizyon pou pèp ou. Nou di mèsi pou sa, Papa nan syèl la, nou konte sou ou, nou konte sou prezans ou. Papa nan syèl la, nou priye w. Se paske nou Bondye, nou priye w dans le nom de Jésus. À lui seul, toute gloire, toute louange, au siècle des siècles. Amen. Nou tout mete debou, pa bliye, e aswè a, ke gen sèvis ankò. E a 7 è, nou kòmanse, pa bliye. E jwenn ansanm avèk nou, se ke la, n ap ale, silvouplè. Bondye beni nou. E le Saint-Esprit de Dieu va bénir. E pa bliye, e mesaj, e le fils de tumeur bat tumeur. Ki montre ke pou pa kwè nan moun, montre pou pa swiv moun. Se yon sèl moun pou kapab swiv e kwè, sèlman Jezi de Nazarèt. Se li pou delivre w, se li pou ede w, li pou chanje bagay yo. Epi pa kite moun anpeche benediksyon w. Pa kite moun twouble w. W ap al lakay ou. Ala mesaj sa a se pi bon mesaj. Mèsi Seyè, mèsi pastè Steve pou Bondye te sèvi avèw. Se pi bon mesaj pou Bondye reyèlman pou rete nan Bondye, pou swiv Bondye e pou foul la pa anpeche w jwenn benediksyon. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous dirige. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous sauve. Que l'Éternel nous dirige. Maintenant, nous recevons la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Que l'amour Papa, gras Pitit la, avèk kominyon Sentespri la, lespri de la konvèsyon, L'esprit de la régénération, de la sanctification, soit régné et demeuré. Lespri chanjman, lapè, lanmou, youn renmen lòt, demere nan kè chak byenneme, non sèlman pou sèt aprèmidi, men pou tout la durée de l'éternité. Maranatha! Maranatha! Allez en paix, ke Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Mèsi anpil. Ou pran l ankò. Kòman nou ye? Nou byen? Kontan wè nou. Tout timoun yo pou m bay valiz sa wi. Kote yo fè la? Klè lan byen. M pa sonje telefòn. M just di sa pou ou, m pa sonje telefòn. Mezanmi.